Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen ansanm avèk Madou Vap. Madou Vap, kòman w ye? Nou n ap kenbe, n ap kenbe, ou konn bagay, n ap kenbe, so nou la, tèt frèt. Bon, gen anpil moun ki pa konn non w. Ki vrè non w, Madou? Welson, Welson, Welson. Ebyen oke. Bon, jodi a tout moun dekouvri w sou rezo a, e w ap fè hit, men stil sa w pran an, e èske manman w te asèpte ou pran l lè vin dekouvri? Non, e pa manman m, so m pa eta achte mwen paske mwen menm se kon bagay. Tout moun pa eta chèz yo, m pa eta chèz pa m. Ou konprann sa m di w la? M pa eta bagay pa m tou mwen menm. Men kòm w ap viv avèk paran w, men lè yo vin wè sou entènèt, men èske yo asèpte sa w fè a? Oh, of course, se youn nan pi gwo fyète manman m, fanmi m osi, bon, ou konprann? Ayiti chwazi wè pitit li pran yon liy ki pa negatif, paske, kòman m kapab di sa, so, m se anti-stress fanmi an tou, ou konprann? M panse ke moun pa ka kont chwa m, m ap di yon bagay ke m aprann, m ap fè moun ri, m ap bay plezi, so, ou konprann? Bon, konbyen tan ou gen depi w ap fè sa w fè a? E n kòmanse 2021, 2021 e a nos jours, n ap frape, ou konprann? Bon, kòm ou gen yon stil, sa vle di, anpil moun ka panse se sa w ye. Men èske poko janm gen yon gason, sa vle di, ki vin deklare w? Èske m pa gen? Nou jwenn sa, nou jwenn sa. Nou jwenn sa. Men kòm ou jwenn sa, sa vle di, kisa w fè e èske w goumen ak yo oswa? Non, sa ret pèsonèl. Sa ret pèsonèl. Men ok, men lè w jwenn sa, e èske w fè yon gwo òf, sa vle di pou yo ka retire w nan sa w ye a? Pèsonèl toujou. Pèsonèl. W ap evolye Pòtoprens, bon, ki move moman ou pase nan vi w? Monchè, pi gwo, pi move moman m pase nan vi m se 2021, but m te ret Matisan kote ke m te kouri kite lakay mwen parapò nèg a zam te mete m deyò, wè sa m di w lan, se youn nan pi, se youn nan bagay ki make lespri m, bon w konnen. Fòk gen sa paske vi a e konsa l ye, ou konprann? 2021. Dakò, mèsi m te gen Madou Vap nan show a, n ap tounen pou yon lòt epizòd. Dakò.